Amis de partout, bonjou, bonswa, isi Jean-Claude Vivens. E pandan tout moun ap pale de Zenith, gen yon jèn atis, gen yon jèn animatè an Ayiti ki mande m si m te kapab fè yon rale pou li de djaz ayisyen ki deja jwe o Zenith. Natirèlman, l ap enpe difisil paske gen anpil pwogram ki fèt Zenith. M p ap kapab sonje tout, men Bachelè, m pral eseye ba ou otan ke m kapab, petèt menm tout, men m ap ba ou otan ke m kapab nan repòtaj sila a. Sepandan, d'entrée de jeu, nou vle di yon bèl bravo a Arly Larivière et la formation New Look, car se dènye gwoup ayisyen ki sot pase la o Zénith, e yo trè byen pase. Lè djaz ayisyen byen pase, se yon viktwa pou le konpa dirèk, se yon viktwa pou Ayiti. Se pa yon viktwa sou lòt djaz, men se yon viktwa plito sou lòt tandans yo. Nou konnen afrobeat lan, nou konnen tout lòt tandans ki egziste yo, salsa, reggae, etc. Dan le tan yo te fò, gen ladan yo ki te trè fò. Men de nos jours se konpa ki fò, paske nou wè konpa ap vale anpil, anpil, anpil teren, sitou avèk atis Haitian American yo ki ap antre nan jwèt lan tou, tankou Jason Derulo, e ki lage yon mizik konpa sou albòm ni an, ki mete yon tandans feeling konpa sou albòm ni an, si m ka rele l konsa. Enben wi, tout sa se bon, se pwen ke konpa ap make. E lè n tande m di, et le compas se porte bien, se tout sa ke m vle di. Se lè n ap fè bèl sal sa yo, nou pa sèlman rete nan ti sal, nan ti kwen, men n ap fè de kalite gran sal atravè lemonn. Paske se pa tout atis nan monn nan ki gen chans. Se pa tout atis etranje ki soti nan Karayib, nan monn nan, ki gen chans pou y al jwe Bercy, pou y al jwe Olympia, pou y al jwe Zenith. Donk se pa tout atis ki gen chans sa a. Donk nou menm ann Ayiti, nou menm atis ayisyen, si nou fè efò sa a, m si ke Nemours, Siko, tout moun sa yo, Koupe Kloure, Ti Manno, yo tout trè fyè de nou semèn sa a, ti mesye, de tout bèl travay sa yo ke n ap fè la. Jodi a se te New Look, nou bat bravo pou New Look. Repòtaj lan, m pral ba nou egzakteman plizyè djaz ki te deja jwe o Zenith. Eben wi, pandan moun ap pale de Zenith, dabò fò nou di kisa ki Zenith lan. Zenith se yon chèn de sal de spektak lan ki egziste an Frans. Kisa ki yon chèn, lè m ap pale de chèn? Pa egzanp, yon chèn restoran, si n ap pale de yon chèn restoran, nou ka di McDonald se yon chèn de restoran. Pa egzanp, ou jwenn McDonald Boston, ou jwenn li Miami, ou jwenn li Chicago, ou jwenn li Los Angeles. Donk, se yon chèn de restoran, ou menm jwenn li nan peyi etranje tou, tankou a Paris, tankou nan lòt site yo, Montréal, Paris, etc. Enben, yon lòt bagay ke m ka dekri nou kòm yon chèn tou, nou ta kapab di, pa egzanp, yon bagay ke Ayisyen kapab konprann, si nou di stasyon desans yo, sètadi nou jwenn Texaco, nou jwenn Esso, nou jwenn gaz e Total, achte nan peyi a, nan tout pwovens yo. Donk, sa vle di ke se chèn ke yo ye. Esso se yon chèn, Texaco se yon chèn, Texaco se yon chèn, Total se yon chèn, Shell se yon chèn. Enben, nou konprann sa k chèn nan kounye a la. Enben, se konsa m ap di nou ke Zenith se yon chèn de salle de spectacle ki egziste an Frans, paske o total, prezantman gen 17 Zenith an Frans. Zenith kote Ayisyen al jwe yo a Paris an, se Zenith La Villette. Enben, li te inogire an 1984, li ka gen 6293 moun chita, li ka pran yon kapasite de 6804 moun. Fò nou konnen kisa n ap pale a. Se yon grand salle de spectacle. Mentnan, pou djaz avèk atis ayisyen ke nou konnen ki jwe o Zenith, n ap lese w konnen, dans un premier temps, d'abord, ke la formation Tabou Combo, se yo menm ki jwe plis. Daprè rechèch nou, nou deja jwenn 9 prezantasyon de Tabou Combo, 9 prestasyon de Tabou Combo o Zénith de Paris. Premye fwa a, se te an 1988, an me 1988, Ayisyen pa t menm okouran vrèman de sa k t ap pase paske Zénith inogire an 1984. 4 an pli ta, 1988, Tabou Combo te deja ap jwe o Zénith. Men pa bliye nan epòk sa a, pa t gen Twitter, Instagram, Facebook, pa t gen anpil chèn televizyon ayisyen, anpil bagay ayisyen pou te vrèman dokimante sa. Nou pa gen twòp detay. An 1990, Tabou Combo pral jwe o Zénith 2 fwa. Fwa sa a, yo jwe avèk atis afriken, youn se Chala Mwala, yo te jwe tou avèk Pepe Kaye. 1998, se prestasyon sa a, tout Ayisyen konnen. Vrèman, paske la, teknoloji an vin pi avanse, tout moun konnen konsè 30 an Tabou Combo a o Zénith. E pou plizyè moun, yo panse se te premye fwa djaz ayisyen ta jwe o Zénith. Non, Tabou Combo te gentan fè plis de 2 ane, 88 e 90, ke te deja ap jwe o Zénith. Men 98 lan, konsè 30èm anivèsè la, se li menm vrèman ki rete memorab pou tout Ayisyen, kòm youn nan pi gwo konsè ki janm fèt nan istwa mizik ayisyèn. An 2002, Tabou Combo te jwe o Zénith, sèt fwa si avèk T-Vice e la fòmasyon Zenglen. Se te nan fen ane 2002 an, e se te pral dènye gran konsè Gracia Delva. Fò m di nou byen ke non atis li se Gracia Delva, men non manman l ak papa l te ba li se Garcia Delva, Garcia. Enben wi, sa se tout une autre histoire ke m rakonte deja. Enben, fen 2002 an, mesye yo te jwe avèk Zenglen e T-Vice o Zénith. E apre konsè sa a, se Gracia Delva al Ayiti, yo te depòte l ann Ayiti, e depi lò, li pa janm retounen e jwe avèk Zenglen. Fò m di nou byen tou, li te jwe avèk Zenglen, wi, debi 2003 pou kòmansman ane an. Men li pa janm retounen al jwe nan peyi etranje ankò avèk Zenglen, li te tou rete ann Ayiti kote nou konnen li pral kreye pwòp fòmasyon mizikal li, ki se Mass Konpa. An 2004, Tabou Combo te retounen, fwa sa yo te retounen jwe avèk T-Vice e Carimi, lè sa yo te onore, lè sa yo te onore Robert Martineau, le grand guitariste haïtien Robert Martineau, papa de Roberto et Reinaldo Martineau. Konsè sa a te fèt le 22 me 2004, pa bliye se te pou 200 lane endepandans peyi Dayiti. Li te rele Concert de l'Indépendance. An 2010, nou jwenn Tabou Combo, e le 6 novanm, Tabou Combo te pèfòme ankò yon fwa avèk T-Vice. Epi, an 2018, Tabou Combo te fè 50èm anivèsè yo a, yo te fete l avèk Any Alerte kòm atis envite, Richie kòm atis envite. Donk, se konsa Tabou Combo te fete 50èm anivèsè yo a o Zénith de Paris. Medam, mesye, jan m di nou lan, Tabou Combo se djaz ki fè plis vwayaj o Zénith. Mentenan, lòt istwa, se ke genyen yon pwomotè ki te konn òganize la Nuit du Compas. La Nuit du Compas te konn fèt plizyè kote, men li konn fèt Zénith tou. E li konn fèt Zénith tou. An 2000, yo te fè Zik Band, Dieudonné Larose kòm atis envite, Alan Cavé, Design, System Band, Sweet Micky e Skacha. Ok, m ap repete l ankò, se te nan lane 2000, konsè sa a te fèt, e konsè sa a genyen yon CD ki te fèt pou li ki gen 2 volim. E 2 volim, CD 1, CD 2. Ok, ankò yon fwa se Zik Band, Dieudonné Larose. Ankò yon fwa se Zik Band, Dieudonné Larose, e Design, System Band, Sweet Micky, epi Skacha. Alan Cavé te pèfòme nan pwogram sa a tou. An 2001, nou pral gen la Nuit du Compas ankò o Zénith, men sèt fwa si, se te Zen o konplè, Fantoms, epi ankò yon fwa, Zik Band. M ap raple nou tou ke nan epòk sa a, genyen atis Izly ki li menm tou te pèfòme o Zénith. Fò nou note sa. Izly te pèfòme o Zénith osi. E lòt aktivite ki fèt Zénith ki merite pou nou note, pa bliye, nou te gen yon lòt la Nuit du Compas, men sa a, se te Djakout avèk Kreyòl la, donk se te an 2011 ke nou te jwenn la Nuit du Compas sa a. Donk nou pral jwenn an 2023, ok, e Vibe ki te jwe le 10 jen 2023 o Zénith, donk sa se resan, se ane dènyè, epi ane sa, le 9 mas 2024 nan, nou genyen la fòmasyon Nu Look ki yo menm sot byen, byen, byen pase o Zénith. Ankò yon fwa, jan m te di la, se pou nou konsidere sa kòm yon viktwa pou la mizik ayisyèn. Ankò yon fwa, medam, mesye, m swete ke m te byen edifye nou, m te pote istwa la pou nou. Se te Jean Claude Vivens ki te prezante repòtaj sa a, sur demande de yon jèn animatè an Ayiti ki se Bachelè Bèl Imaj. Sou konpa, toujou sou konpa. Tout kote m vire, sou konpa, toujou sou konpa. Tout kote m mache, sou konpa, toujou sou konpa. Amis de partout, dezòmè ou kapab fè tèt ou yon bèl kado konpa, oubyen ou kapab fè yon pwòch ou, yon fanmi, yon zanmi, yon mennaj, yon bèl konpa kado. Plase kòmand ou jodi a menm pou yon mayo, yon kepi, yon goblè, yon plak machin oubyen yon plak machin a tout ankadreman. Rele Jean Claude Vivens nan 240 463 71 96, 240 463 71 96. Sou konpa.